Ki vle di ou kite m? Wi, m kite w. M pa avè w ankò. Sa fini antre nou. Se yon plan ke ou te fè, ou te voye sè w la vin bare pou te ka kite m. Wi, m te voye. Bon, m gentan di w deja papi, m bezwen kenbe yon gason. Ou bezwen kenbe yon gason? Men pi non. Pandan w rankontre avè m la, pi si m pral kenbe. Ou konnen mwen wont la. M serye, pa pou. Èske m konnen ke w renmen m? Wi, se. Sista, m te byen bezwen w. E ou pale avè m? Paske, ou konnen sa fè lontan nou pa janm fè yon ti pale, epi jodi a m santi li enpòtan pou m jwenn ou pou m pale ansanm avè w. Paske m pa konprann, m pa konprann John nan relasyon an. M santi John ap twonpe m. Ap twonpe w? Wi. Men m vle w rann mwen sèvis. Ki sèvis sa? Mwen vle w pran fon w kòmsi pou al teste l pou mwen. M vle w teste l kòmsi nan yon sans. Dayè, sa se sèl ou menm ki ka rann mwen sèvis la paske ou konnen e sè m ou ye. Si m al fè yon lòt moun teste l pou mwen, moun sa ka tou pran l nan men m. Men si se ou menm ki rann mwen sèvis la, m panse l ap bon pou mwen. Dayè ou gentan konnen se yon tès ou pral pase. Paske m pa ka konprann li nan relasyon an. Ou serye? M trè serye. M pa ka kwè si w ap Li trè fasil, paske e sè m ou ye. Si m al ba yon zanmi, m te gen dwa jwenn a yon zanmi, m di zanmi an fè sa, mwen l t ap fè l. Men l gen dwa sedui l tou, l tou pran l nan men m. Men si se sè m ou ye, ou gentan. M p ap ka fè sa pou ou. Kòman w p ap ka fè l la? Sa w ap di konsa? Kite m pale. Si w sispèk John ap twonpe w, jis kite l bay vag. Kòman pou m ba l vag la? M renmen mennaj mwen pou m ba l vag, pou m di w fè yon bagay pou mwen. Dayè w konnen m renmen John anpil. Sa yo p ap kapab la? Poukisa w p ap kapab? Ou pa byen nan tèt ou? Kòman m al teste mennaj ou pou ou a? Kot sa w pa ka rann, kot sèvis ou pa ka rann mwen la? M p ap kapab. Si se ou ki te mande m sèvis la, m pa t ap pran non. M pa t ap janm mande w sèvis sa a non. Kòman ou pa t ap ka mande? E pa sè m ou ye, ou pa fè m, m pa, bon dayè m fè w konfyans, m konnen sè m ou ye. Poutèt sa, renmen mennaj ou, m p ap ka fè sa. Se sa, tchè. Ou wè, m di w kijan m t ap fè sa, kòmsi, ou konnen gason, ou t ap jis pran yon telefòn, ou t ap rele l, fè kwè se yon lòt moun ki t ap pale ansanm avè l, epi ba l randevou nan yon restoran, epi nou chita n ap pale, epi pou w wè èske l t ap vini ou pa. La mwen menm m t ap gentan wè ke sa m panse a e pa sa, men poukisa w oblije ou pa ka rann mwen sèvis, sè mwen, poukisa w pa ka rann mwen sèvis? Men menm pouki w pa ka kite l la? Poukisa w vle m kite l? Bon, w di l ap twonpe w. Ou wè solisyon an se kite l ye? Wi. Why? M panse w te renmen m jan m renmen w lan. Ah, paske m pa rann ou sèvis sa ou? Non, ou pa renmen m. M pa renmen w poutèt sa? Non, si w te renmen m ou t ap rann mwen sèvis sa. Paske m renmen John. M renmen John anpil. Ou pa gen dwa pa vle rann mwen yon sèvis konsa. Se mwen menm m t ap rann ou sèvis la. Men ou genlè pa wè sa w mande w lan. Kyèt, sa m di w la li pa anyen. Kot sa w pa ka. Li pa anyen pou ou. Pou ou li pa anyen. Ouff. Li pa anyen pou ou. Kyèt, si se ou ki te mande m sèvis la m pa t ap rann ou li. Bon ok. Kòm ou pèsiste, m ap eseye. Men m pa pwomèt ou anyen, ok? Pa di m w ap eseye, m pa renmen sa. M ap eseye tande, m ap eseye, ok? W ap eseye? Se eseye. Gade jan. Ann ale non. Gade, kòm nou tou la, m ap eseye, ok? M ap fè sa. Sa w panse? Se pa pou sa. M panse ou t ap di m jan ou t ap ban m yon asirans ke w ap fè sa pou mwen. Jan w pale a, mwen kòmsi se yon moun k ap fè yon bagay a de kè. Ah, anben, antouka, m ap gade pou m wè. Ok. Ale non. Alright. La belle Ashley! Kòman w ye bab? Kòman w ye cheri? Mwen byen. Mwen vrèman bèl wi, ki bò w soti la? Dèyè a. Ou wè moun dèyè a? Non. Ebyen m kote w soti? Non, mwen m konnen m sot nan travay, men ou menm jan m wè w bèl la, so m panse ou sot kot yon ti mennaj. Ki bò w sot ou menm? Di nou apre sa, kòman sa ye? Ou Konnen m poze m, e ou menm, sa w fè? Anfòm wi, m la, n ap gade, n ap lite, ou konn bagay yo deja. M ba ou men. M anfòm cheri, mwen la. Sof ke aprè m vini pou m rele w wi, men sa k pase, telefòn mwen vin dichaje, epi m tou mete l la, epi sa vin pase pa oubli. Men ou konnen m pa t ap lage w, fò m ta rele w. Ok. E kounya sa w ap fè la? Non, jis lakay mwen m ta prale, epi nou rankontre la, epi nou tou kanpe, n ap fè yon ti pale. Ok. Nou rete pou sa. Oh, brèf konsa. Di m non. Bon, tankou si m ta bezwen yon taktik, si m ta bezwen, egzanp, kenbe yon gason, oh, m pa ta vle pou moun sa a fache oubyen pou l, ou konnen, men m pa. Fè m ri. Gade, pa fè m ri, m serye wi. Non, men cheri, tande m ap tande w. M pa vle pou moun sa a fache oubyen pou moun sa a kouri bagay sa yo. Ou konprann? Kòmsi, kisa w bezwen menm ojis? Kòmsi, vin, kòmsi, ban m kesyon an, pale dwat kòmsi pou m konprann. Bon, m gentan di w deja papi, m bezwen kenbe yon gason. Ou bezwen kenbe yon gason? Men pi non, pandan w antre kay mwen la, m fini mwen pral kenbe tou non. Gade! Ok, bon m di w. Donk kòm ou mande m, m ap pwofite, m ap tou di w sa. Li fasil, men konsa tou li difisil. Paske kenbe moun nan se kisa? Se menm jan w kontre avè m la, epi si w gen yon bagay ke w vle, kòmsi yon aksyon ke w vle fè m. Kòmsi pandan nou rankontre a, ou gen dwa met men sou mwen, pou w met men sou ti èpòl mwen, pase men nan ti cheve m, di papi ou konnen ou vrèman bèl, ou vrèman bo, eskize m di bèl, ou konnen ou vrèman bo. Lè sa w bo m, kajole m, pase men sou mwen, ou wè sa m di w, paske gason gen feblès. Imedyatman ke m jwenn sa yo, w ap wè m ap gentan lage tout kò m. Ou wè sa m di w la? Ok, bon, ban m di w, poukisa ou pa kenbe m pito? Ou pa wè m pa sou blag ou menm? E pa sou blag, men se yon lòt moun ou pral kenbe, se yon gason. Men pandan m la, si se yon anvi ou genyen tou, kenbe m. Mèsi mwen papa. Ebyen, lè w ap fè sa, si toutfwa sa pa mache, w a fè m konnen. Ok, mèsi pou konsèy. M ale, dakò cheri. Ok. Sonje m si w pa jwenn li pou kenbe m. Se sa papa. Ok. Sa k pase nan mwen wi? Pou ki rezon ki fè ke ou mennen m la? M gen yon bagay enpòtan pou m di w. Ou gen yon bagay enpòtan pou w di m, sista? Sista? De ki sista w ap pale la? Tire sista sa nan tèt ou, oke? Sa w gen la? Kòman sa, sa vle di ou pa sè m? Non, m pa sè w, non. Men kòman, men kòman, kòman, kisa k pase ki fè ke ou pa sè m? M toujou avèk sè w, ak grann sè w epi ou pa sè m? Byen, m di w ak sista sa rete sa nan tèt ou, oke? M pa sè w ankò. Ou pa sè m ankò? Ok, ou ka pale. Ok. M gen yon bagay pou m di w. Epi m p ap deplase la san w pa ban m repons sa sou plas. Ou konnen non m jan. M serye, pran pou l. Paske m konnen ke w renmen m. Wi, se sè m ou ye. Anfèt, ou pa ta ka rayi m, Ashley. Ou tounen sou bagay sè sa ankò? Egzakteman, Ashley. M pa renmen pou frè m ankò. Ou pa renmen m pou frè w? Men poukisa ke w renmen m, Ashley? Pou nèg mwen, John. Afè bagay sè sa, retire sa nan tèt ou. Gade m non, m ap pale avè w, gade. M serye. M flou, m flou, franchman m flou de sa ke w ap di an. Sa k pase? Ou vin pase m yon tès? W ap prank mwen Ashley oubyen kòman? Tès? Ou wè m sanble yon moun k ap pase w? Men se pou la premyè fwa ke ou di m sa Ashley. Ou pa janm konn ban m, konn kòmsi fè kèlke jès. Pou mete m kòmsi mwen wè ke ou renmen m Ashley. Jodi a m deside. Ashley enposib. Ok rete sa nan panse w. M pa ka avè w pou m avèk bèbèt ankò Ashley. W ap jis kite bèbèt. Rete avè m. Yon bagay fasil. Enposib. Mwen kwè sa pa posib. Pa di m bagay konsa. Tande John, serye, m renmen w John. Kòman w renmen m la Ashley? Serye. M serye. Sa pa fèt Ashley. Bon pouki m ap pale avè w, ki sa pa. Ou oblije pou m frape m konsa, Ashley? M di w m renmen w, John. M pa konprann, Ashley. Sa w fè m la? Chè mwen ye wi. An bon vin pale avèk John pou mwen kounya se sedwi w vin sedwi John ban mwen la. John menm m pa konprann sa w fè m konsa. M pa konprann. A e sè m wi Ashley ye. Kòman w fè kòmsi Ashley m pat panse a e ou menm ki t ap twonpe m avèk John. Men kisa w wè la, men kisa w wè? Mwen wè wi. W ap mande m sa m wè toujou? Ou gen yon tout odas la pou w ap mande m kisa m wè toujou? Bebè tout jis parèt ou Ou pa santi w wont Ashley? Pwòp sè m ou ye wi. Wont poukisa? Hein? Ou pa santi w wont? Pou m voye w vin pa, vin teste, teste, e fò li ye wi, kòmsi e fò li ye wi Ashley. Pou vini kounya la pou gen kè. Frè, pitit manman oubyen pitit papa? M vrèman wont pou ou. M pa t janm panse se ou jounen jodi a ki te ka twonpe m ansanm avèk pwòp mennaj mwen. Waw! M pa, ou pa ta janm, ou pa ta, ou pa ta dwe fè m sa. Bon, prefere m te pran yon zanmi ki te vini pou te rann mwen sèvis la. Ki sèvis li ye la? M te voye l vin teste w. Paske m pa t, m pa, m panse, m pa konprann ou. M pa konprann ou. M panse ou t ap tou, epi se ansanm avèk pwòp sè m ou t ap twonpe m. Men se nòmal. Men kisa k pase? Ah, se yon tès, pa vre? Wi, se yon tès. Wi, apre de jodi a, sa fini antre nou, oke? Tou bliye m nan panse w, m pa nan, m pa nan sèk ou ankò. Ou pa gen rezon pou fè m sa w fè a. Ki vle di ou kite m? Wi, m kite w, m pa avè w ankò, sa fini antre nou. Se yon plan ke ou te fè, ou te voye sè w la vin bare pou te ka kite m, pa vre? Wi, m te voye l vin teste w pou m te wè kijan de gason w ye, gad sa w fè. Atò, sa vle di Ashley, pou Ashley vin pale ansanm avè w, ou te sipoze rejte Ashley. E paske w pa t renmen m vrèman. Ashley. Oh mon Dieu. Ou lakoz Ashley. Sa, li pa bezwen w. Bon, ah, wi, se pa vag. Sa. Men se ou ki pa bezwen m. John!